Premye dosye, se avèk le groupe Mass Konpa, mesdames et messieurs, e Gracia Delva ki fè yon gwo, gwo, gwo deklarasyon la. Èske se pa pral yon pwoblèm pou HMI la, mesdames et messieurs, paske misye a fè konnen ke l ap fè yon kraze kite sa pou l mete fen nan karyè l, epi pou l kraze Mass Konpa swit aprè pwoblèm mesye sa te gen akoz yon bal ke l te gen pou l te al jwe nan depatman Sidès peyi a, medam, mesye, pli presizeman nan Marigo. Ebyen, pwoblèm nan, tout moun konnen pwoblèm nan, medam, mesye, tout moun konnen l, se pwoblèm ensekirite k ap fè la pluie et le beau temps, mesdames et messieurs. Ebyen, si toutfwa ke jan de pwoblèm sa yo toujou ap fè aktyalite, gen de moun ki p ap anvizaje, ki p ap an mezi pou ke yo menm y al mete pwent pye yo nan sid peyi a. Tout moun konnen kijan sa te ye avèk le groupe Disip, lè ke Disip t ap sòti nan Gran Sid la, mesdames et messieurs, pli presizeman nan Kavayon, byen si, mesye yo te, swit aprè deklarasyon mesye sa ki se chèf gang Vilaj de Dye a, ki se Izo, ki te fè konnen nan yon live ke l ta renmen danse yon bal Disip, medam, mesye, nou konn kisa sa vle di. Depi l pale, dwe sipoze gen yon ansanm de feedback ki ta dwe sipoze fèt. Ebyen, nan retou djaz sa, aprè yo te sot nan depatman Sid, vrèman, mesye yo, yo te apreyande, yo te apreyande, ebyen, moun yo te kenbe, se te youn nan mizisyen djaz sa ki se Sexy Joe, medam, mesye. Ebyen, mesye sa se yon kibòdis li ye, wi, mesye sa li menm li bon sou dwèt li, men menm si dènye moman yo la, li kòmanse ap make pwen swit aprè kèlke ti touch, kèlke kritik ke mesye a li menm li te resevwa, medam, mesye, ebyen, li kòmanse geri, li kòmanse ap travay jis pou l wè kòman ke li menm li ka amelyore sèvis ke li menm l ap bay la pou l eksplwate sa l ap fè a yon lòt fason, pou l vann tèt li yon lòt fason tou, paske se yon bèl bagay li ye. E mesye sa li menm li te apreyande. Ebyen, aprè kèlke zè, yo te lage misye swit aprè ke Gazzman te fin pale avèk chèf la pou te fè konnen ke se dakò, se dakò, byen ke gen moun dènye moman yo la ki pa tèlman pale de sa, m pa konnen si toune ke Disip ap fè an Ayiti a, èske Vilaj la ap ladann, paske se te pou 23 mwa sa ke Disip te gen pou l te al jwe nan Vilaj la. Bon, m pa konnen, medam, mesye, men m ret kwè ke bagay yo, yo ka chanje, men pa bliye, koz ti pwoblèm sa, Disip ki se yon abitye de festival sa, medam, mesye, ki se festival konpa, gwo festival, akoz de pwoblèm sa yo, ta sanble ke misye li menm li pa patisipe nan festival la. Ok? Ebyen, m pa konnen kijan sa ap ye, men kanmenm, li enpòtan, kesyon bagay ensekirite a, medam, mesye, se youn nan pi gwo pwoblèm k ap fè aktyalite dènye moman yo la, sitou avèk fòmasyon sila, ki se fòmasyon, la fòmasyon Mass Konpa. Ebyen, nou tout te konnen ke Georges Colas, se non yon doktè pwomotè, m kapab di l konsa, paske misye a te vle pou Mass Konpa te al jwe nan Marigo, medam, mesye. Ebyen, te gen yon depozit ke mesye a li menm li te evalye ki pa t egal avèk 60 pousan, alòske 80 pousan mwayen an dwe sipoze bay avan djaz la li menm l al jwe. Ebyen, se sa mesye a fè konnen, se sa ke mesye a di. Nou vle pale de gran mesye sa ki se Ton Gra, mesye sa ki fè anpil gwo bagay nan HMI la. Vrèman, mesye sa ki kenbe biznis mizik ayisyèn nan yon fason ke l eksplwate l, ke pèsonn, e m kapab di l konsa, pèsonn pa ka oze pou yo di ke pou yo vin pran l nan men mesye sa. Ok? E Mass Konpa epi Gracia Delva, se yon bèl duo, m kapab di l, paske lè m di duo, m kapab di se Mass Konpa avèk Gracia Delva, ok? Mass Konpa avèk Gracia Delva, men pa bliye ke swit aprè deklarasyon sa a, kote mesye a li menm li ta pral kite tout piblik li a, kote li ta pral kite tout fanatik Mass Konpa yo, e kote li ta pral kite fanatik Baby Joe ki entegre djaz la, ke de trè byento ki pral gen la relèv nan men l. Ok? Ebyen, e mwen menm, mwen estime ke mesye a li menm li aji sou emosyon. Men li pa ta dwe sipoze konsa, li pa ta dwe sipoze konsa. Si, dans un premier temps, yo te bay on afè de 40 000 goud, ok, si 40, 40, 40, 40, 40, 40, ok, 40 000 goud dans un premier temps, nan yon lòt tan, yo te jwenn on afè de 60 000 goud, e yon twazyèm tan, yo te jwenn 23 000 goud. Alòske, mesye sa ki se Jòj Kola nan emisyon Gran Boulva, misye a fè konnen ke li bay mesye yo yon montan prè de 80 000, wi. Ay, se sa ki bay mesye a pwoblèm. E Mass Konpa Gracia Delva, se sa ki bay mesye sa pwoblèm, Gracia Delva. Se sa ki ba li pwoblèm ke anpil moun ap poze kesyon, medam, mesye, m panse ke kantite kòb Jòj Kola fè konnen ke li bay la, e Gracia Delva fè konnen ke se fo. Menm si Jòj Kola fè konnen ke Gracia Delva te ba li non plizyè moun pou l te depoze kont sa yo, pou l te depoze kòb sa yo. Ok, li bay plizyè kont dola, li bay plizyè kont goud, medam, mesye. Se trè enpòtan, se trè enpòtan. Kòb sa, m kwè ke li menm li ka evalye nan 4000 dola US. Pandan ke bal la li menm li t ap jwe pou prè de 2000 dola. Ok? Ebyen, e mesye sa ki se Mass Konpa fè konnen, e mesye sa ki se Gracia Delva fè konnen ke mwayen sa ke yo bay la, li pa ka evalye si l ap fè sòm kantite kòb ke mesye a li menm li bay la, li pa ka fè 4000 dola ke Jòj Kola ap pale a, medam, mesye. Ok? Li pa fè sans, si toutfwa ke on moun pral chita sou mansonj epi pou ke li pral detwi tout yon anpi ke yon moun kreye, m panse ke li pa fè sans. Wi, li pa fè sans, se sa k fè ke mwen menm mwen on ti jan vrèman fristre nan sans sa, m santi m gen pwoblèm, sitou on nèg tankou Gracia Delva, si n ap fè lojik, on nèg ki fè prèske tout karyè l nan mizik, ok, ki fè prèske tout karyè l nan mizik, l ap fè moun danse, l ap fè moun chante, ok, avèk plizyè tib vrèman ki fè hit, plizyè mizik ki vrèman pase de prezantasyon, medam, mesye. Epi, pou se sa ke yon moun pral repwoche l pou di ke li menm li vòlè, li dis, li dat, kote onè mesye sa ke li plase anvè piblik pa l la, ke l plase anvè popilasyon pa l la, ke l plase anvè moun k ap sipòte l yo. Vrèman, mwen estime ke se yon bagay ki anòmal, se yon bagay ki pa bon, e si toutfwa ke sa ta fèt, byen ke yo te mande avèk mesye Kola jis pou ke li te prezante des preuves tangibles pou pwouve ke Gracia Delva vrèman li te depoze, li te bay depoze kòb sa yo. Bon, Gracia Delva, pou ke li pwouve ke mesye sa se manti l ap bay, li prè jis pou l lage tout kwòn li yo atè, li prè pou l lage kwòn li atè, li prè pou ke li leve sou dodin ke l toujou reve chita, medam, mesye, bay yon lòt. Poutèt yon mansonj ke l jije nesesè ki fèt, si toutfwa ke Roger Colas, Georges Colas, byen si, li menm li ta prezante prèv ke l genyen yo pou pwouve ke Gracia Delva, Mass Konpa, sa ke li menm li fè yo, se mwayen vrèman, mwayen sòti tout bon vre, ebyen, li prè jis pou l kraze Mass Konpa e l prè pou ke li mete fen nan karyè l, medam, mesye. C'est très dur, c'est très, très dur. Pou moun k ap sipòte w, pou moun de longue date k ap danse avèk mesye sa depi nan djakout mizik, rive nan Zenglen, medam, mesye, ke mesye sa fè anpil bagay avèk maestro Richie. Medam, mesye, m panse ke vin rive an 2003 ke mesye sa li menm li te vini avèk yon bagay tou nèf ke moun ta pral danse. M ap viv. Wi, m ap viv. Se te yon mizik ke tout moun te renmen aprè ke mesye a te bay nesans, byen si. Se te an 2004. 2004 ou 2003, byen si, ke mesye sa li menm li ta pral fè anpil moun danse avèk mizik sa. Swit, aprè ke li menm li te kite fòmasyon sila ki se Zenglen, ke yo te depòte mesye a, li te vin an Ayiti, sa ke li menm li te mete a la dispozisyon de li, se te fòme de yon benn, yon benn ke li menm li te fòme, ki se te Mass Konpa a lepòk. De 2003 a jodi a la, n ap wè konbyen tan ap bay, medam, mesye. Ok, anpil tan depi mesye sa a, m p ap konte kantite tan ke l fè nan Djakout Mizik, m p ap konte kantite tan ke li fè nan Zenglen. Kite m fokalize m dirèkteman sou kantite tan ke mesye a li menm li fè au sein de la formation Mass Konpa. Ok, depi an 2003 e a jodi a la, m panse ke mesye a gen yon bèl ti tan, li gen yon bèl ti tan avèk benn sa. Ke l kontinye ap fè moun danse, li kreye yon bagay ki pwòp avèk li menm, medam, mesye. Ebyen, si toutfwa ke nou menm nou ka evalye l konsa, nou ka wè l konsa, e nou ka fè tout sa k depann de nou, nou mèt si e sèten, m pa kwè se pou ti bagay sa a. Ok, ti bagay sa ke pou yo ap repwoche l, pou di ke l vòlè, pou di ke l pran, pou fè kwè ke li menm li eskwokè, se yon sòt d'eskwokri pou anpil moun k ap gade bagay la mal, byen ke sa ki gen rapò avèk kritik yo tou, sa ki gen rapò avèk ti pwoblèm sa poze sou rezo, anpil kòmantè, medam, mesye, vrèman, mwen menm, m pa kwè ke yon bagay konsa ka arive fèt ditou. M pa kwè ke li pral chita sou sa. Ok? M pa kwè ke li pral chita sou sa, medam, mesye. Mwen menm, m si e sèten, m ap ret tann prèv ke mesye a li menm li genyen, jis pou prezante vrèman ke li te bay Mass Konpa prè de 4000 dola anviwon. Prè de 4000 dola anviwon, alòske bal la li te gen pou l te al jwe l pou 2000 dola, 2000 dola e pik. Ok, 2000 dola e pik. Ebyen, si toutfwa ke ou menm ou se yon pwomotè, yon moun di w pou voye tan, yon moun di w pou voye tan, yon moun di w pou voye tan, èske ou menm ou pa genyen yon kalkilatris nan tèt ou pou di, bon, èske mwayen sa ke m voye a, mwayen sa ke de tanzantan m ap voye, gon tranzaksyon ke m ap fè, èske m pa ka evalye w pou m di, bon, si m voye tan, men a konbyen dola ke l ap egal? Si m voye tan goud, men konbyen dola ke l ap egal? Jiskaske ou vin rive avèk yon nivo kòb ke ou menm ou te fin konkli avèk fòmasyon sa. Vrèman, li pa fè sans. Li pa fè sans. Si toutfwa ke ou menm w ap fè yon tranzaksyon, kontwole dabò 80 pousan ke ou dwe sipoze bay djaz la. Epi lè bal la, avan ke lè li jwe, pou ke ou menm ou bay ti rès 20 pousan. Ok, se trè enpòtan sa. Trè enpòtan sa. M panse ke se pa yon bagay ki nòmal. Mwen menm, mwen opoze avèk sa. Paske E Gracia Delva fè twòp bagay, m pa kwè se ti bagay sa, ok, ti bagay sa ki pral fè ke biznis mizik ayisyèn nan ta dwe sipoze pran gwo tap sa. Se t ap yon kou di, wi, pou Gracia Delva mete fen nan karyè l akoz de yon deklarasyon, de yon deklarasyon m kapab di ki kapab fini avèk karyè yon moun. Li pa fè sans pou moute radyo. M pa konnen konbyen tan sa te genyen, e m pa konnen tou konbyen konsiltasyon ki fèt. Èske mesye Allen li pral jwe bal la? Èske l ap remèt kòb la? E m kwè ke li t ap plis enpòtan pou ke mesye yo te chita ansanm pou yo te di, bon, an nou planifye, èske m ap remèt kòb la? Èske m ap pral jwe bal la jis pou yo ban mwen rès kòb mwen? Ok, men kesyon bagay kòb ki pat, kòb ki te gentan depoze, ki ka evalye avèk 4000, vrèman, m pa fin wè l fè sans. Èske mesye a se kontwole l pa kontwole? Èske se wè ke li pa wè bagay yo nan sans, nan sans, nan sans ke tout moun pa ta dwe sipoze al kritike l la? Ok, se sa k fè ke mwen menm, m kapab toujou di l, se yon atis, sèt, ki kite anpil bagay dèyè l, ok, ki fè anpil bagay ke anpil moun kapab imite, medam, mesye. Premyèman, pa bliye, te gen yon soulye bèk tiwèl ki t ap fè it. Gracia Delva, tout moun te apresye l, wi. Te gen yon pantalon, yon pantalon, medam, mesye, se Gracia Delva ki te vin avè l, wi. Plake, ke anpil moun te renmen alepòk. Gracia Delva. Ebyen, si mesye sa li menm nan yon live ke l fè anpil bagay, m p ap pale de mizik ki fè hit, ann chita sou sa yo sèlman. De bagay vrèman ki kapab fè moun wè bagay la yon lòt fason, wè bagay la yon lòt jan, medam, mesye. Ebyen, si toutfwa ke nou menm nou wè l konsa, n ap gade l konsa, n ap obsève l konsa, nou pa pral ale dirèkteman nan sa ke l te fè nan Zenglen, sa ke l te fè nan Mass Konpa, sa ke l te fè nan Le Konpa. M pa pral chita sou sa dirèkteman. An nou fokalize n sou live ke mesye sa li menm li te fè an 2020, 2021. Pa t gen moun ki te ka fè sa mesye sa te fè non, an tèm de kantite espektatè ki t ap obsève live virtyèl sa ki t ap fèt sou entènèt la nan peryòd kovid 19 yo. Pa t gen moun ki te ka egale l. Te gen Djakout, Djakout ki te di ke y ap vin fè yon bagay. Te gen Zafèm avèk, aprè plizyè challenge ki t ap fèt sou entènèt la, ki te di yo t ap vin fè yon bagay. Pa t gen anyen ki te fèt an retou non. Okontrè, mesye a te still rete. M pa pral di ke m se fanatik, m pa pral di ke m gen mwayen, non. Ann chita sou sa sèlman, pou ke nou menm nou di bon, ti mwayen sa, pou gen prè de 5 milyon moun k ap gade w. Èske 4000 dola ka evalye avèk ti mwayen sa? Y ap touche sou YouTube, wi. Anpil kòb, wi. Ebyen, m pa kwè ke sa se kòb ke misye a li menm li fè nan domèn mizik. San konte bal ke l kontinye ap jwe. Gen anpil bagay ke l kreye nan mond mizikal ayisyèn nan, medam, mesye. M pa pral chita pou m di ke ti bagay sa ke li menm li ka kraze karyè yon moun. Vrèman, si bagay la pa t fin nòmal, bagay yo pa t fin byen, aprè plizyè konsiltasyon ki fèt, bon, yo jije nesesè ke l ap enpòtan, l ap bon pou ke yo menm yo jere sa antre yo. M pa wè pou ki rezon ke ou ta pral pran medya pou di ou pral lapide yon moun. Prèske se menm bagay la tou. Mesye a fè konnen, nou vle pale de Gazzman Couleur, ke yo t ap itilize Junior Jean Baptiste pou te pwouve aklè ke se pitit li. Sepandan ke mesye a fè konnen ke se pa, aprè tès ADN ki te fèt la, se pa pitit li li ye, sèt. Men, nan kritik mesye sa te voye, se yon fason pou te fini avèk karyè l. Ok, se te yon fason pou te fini avèk karyè l, ki prèske vini nan menm fason avèk e avèk fòmasyon sila ki se fòmasyon Mass Konpa de Gracia Delva, medam, mesye.